ou kite w, rapid li fè mari a vin jwenn ou. Konsa tou si madanm ou kite w, rapid li fè madanm nan vin jwenn ou. Dyab sa a, se yon dyab malgre m ap travay avè l, m pè l tèlman l danje. Dyab la danje. Men èske se achte w al achte l nan yon peyi ki tèlman ki byen lwen oubyen? Se pa achte m achte l, vini l vin jwenn mwen. Se dyab bitasyon an, se yon dyab, lwa dyab ki vin jwenn manbo, manbo? Manbo Izrana. Manbo Izrana. Mezanmi, men manbo a, n ap gade li. Men manbo m wè figi a fre, genlè detanzantan ou fè ti vizit Brezil. Wi. Tèt chaje, tèt chaje. M kontan wè w wi manbo, paske Dantò Vodou pase andedan an, fòk li filme tout kay la pou moun yo kapab wè sa k ap pase andedan yo. E, men pil moun sa yo ki deyò a la, se moun ki vin travay manbo? Moun ki vin travay, wi. Mwen wè sa. Mwen wè gen maladi k kouche deyò a tou. Men genlè dyab Santrip la, li genlè travay anpil manbo. Li travay anpil. Genlè nan pati tretman an orijinal. Wi. Se sa, se sa. Men e boul bòlèt la, ou pa fè li manbo? Kòman sa ye? M fè l wi. Kòman ou fè boul bòlèt la? Aprè prèv? Aprè prèv pou m touche. Moun nan ap voye kòb medikaman. Egzakteman. Aprè sa, lè boul li fin soti pou l voye peye dyab. Pou l voye peye w. E ayibobo pou sa. E men e tankou entèpelasyon, tankou dyab santrik la, èske tankou li bay lajan tou? Èske si yon moun vòlè bagay yon moun, èske dyab la ka bay kòb la epi li menm pou l manje moun nan? Èske li ka fè sakrifis sa yo? Dyab la fè l tou? Li fè tout nèt. Li fè sakrifis sa yo, mwen kontan. E men ke vle di manbo, e daprè pou andedan lakou a la a, e dyab sa a li menm, l ap travay avèk ou lontan. Konbyen tan ou gen depi w manbo? M manbo depi a laj de 15 an, koulye a m gen 40 an. Ou gen 40 an, se ke w gen yon pakèt tan depi w ap boule maji. Wi. Men manbo, e anpil moun pa t rekonèt ou, men mwen chonje gen anpil moun ki rekonèt vizaj la tou, paske mwen wè vizaj la pa twò koni pou kèlke moun ki gen dwa ap gade ou, egal sou chanèl Dantò Vodou TV. Egal ou pase sou yon chanèl ki gen anpil moun k ap gade w wi manbo. E bay moun yo yon ti detay non de afè de trete maladi, si moun nan ta bezwen yon pè zonbi achte, kòman ou kapab vann li, paske nou wè w gen yon kay ki fèmen dèyè a la, zonbi k ladan l? Zonbi k ladan l wi. Zonbi k ladan l, mezanmi, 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 mezanmi. Men ane sa la manbo, ou sot fete la pou 23 desanm nan la, genlè te gen anpil moun mouri nan fèt la? Te genyen. Chaje moun ki mouri nan fèt la. Egzakteman. Sa vle di tout se moun kontra bout ki pase. Wi. Ebyen, bay piblik la e modepas ou, tankou si yo bezwen w, kòman yo kapab jwenn ou, e kòman tou pou yo pa rele lòt moun pou ou, bay yon ti detay pou yo ka wè a ki manbo y ap pale. Sa vle di ke moun nan li menm, si l ap konsilte w, se ou l bezwen, se pa yon lòt moun, se ou l bezwen. Men ki vle di, ki konsèy ou te ka ba yo si ke yo ta bezwen rele ou, tankou pou yo kapab wè se ou menm? Wi, y ap rele mwen. Nimewo telefòn nan pou m bay pou yo ka rele m. Aprè sa, pou yo pa rele sou lòt telefòn. Gen moun, lè yo wè, tankou fin fè entèvyou a konsa, yo pase pa anba pou y al fè fòm sou ou. Egzakteman, se sa k fè, e vle di nou pale de zanana pou Sizàn, pou moun nan pa pran zanana pou Sizàn, mezanmi, men manbo a, nou wè entèpelasyon an, mwen refime l ankò, e vle di sa a pa gen jwèt ladan li, a di pi wouye pi koupe, manbo a gen 42 zan depi li ne, men li gen 22 zan l ap boule maji. Mezanmi, men kay la, nou kapab wè sa, men a di gwo mapou a m wè a, se la dyab la fè sakrifis yo, gwo mapou a, se la sakrifis yo fèt. Ladan nou fè tout sakrifis. Se sa, a di bò isit la la, se chanm dyab Santrip la, se li menm ki travay andedan la, ki fè tout jan de entèpelasyon. Wi. Konbyen jou maji yo pran pou yo rive manbo? Maji dyab la, li pran 7 jou. 7 jou, e maji ginen an nenpòt 14, 22 jou. Wi. Se sa, men si w ap antre yon fanm bay yon gason, nou gentan konnen sa yo se 3, 4 jou. 3, 4 jou. Se sa, se sa. Si yon fanm kite yon nèg tou, w ap vle antre l bay nèg la, bagay 3, 4 jou. 3, 4 jou. Paske nou konnen, pase nou wè gen anpil kliyan deyò a, nou p ap twò kenbe w anpil paske nou wè w sou travay, e mwen menm panse ou pa t ap resevwa nou, men pliske ou menm pou jantiyès ou, ou resevwa nou ase byen, nou p ap twò kenbe w non, manbo Izana. Wi. E se sa, nou p ap twò kenbe w, egal pou w kapab rantre moun yo ki vin travay, ki chita deyò a, paske gen lè yo la lontan. E nou konnen moun yo ap wè w nan pwochèn entèvyou, men moun ki bezwen nimewo manbo Izana, n ap eseye jwenn li anba entèvyou l la. Paske li p ap repete l non, n ap eseye, n ap jwenn li anba entèvyou l la d'une manière que pou nou pa pran zanana pou Sizàn. Achte granmoun nan chè peye l nan pri l, e se te yon reyèl plezi pou Dantò Vodou TV te pase andedan lakou a. Sone a son an pou moun yo tande w manbo. Se te yon reyèl plezi, egal nou di mil mèsi, mil mèsi ansanm avèk tout piblik k ap gade w la yo. Nou konnen si yon moun bezwen w, l ap rele ou sou nimewo l wè anba entèvyou a. Ebyen, gwo kout ayibobo andedan lakou a, manbo Izana. Pa gen.